tout fason la fò m regle ka Edena wi. Paske m nan pwoblèm lan e li sèlman k ka ede m. Bon, mezanmi, e pa Dina konnen m ap kouche a nèg li pa janm di m anyen. Antouka, fò m rive kote li. Mwen la sè m. Yon ti pwoblèm m gen la wi sè m. Yon ti kòb m bezwen prete wi. Non, m ap pale avè w pa okipe m. Ebyen m genlè pran nèg ou nan men m. Poko janm klarifye ke w se matant mwen? Non, m pa matlòt ou. Kòman pou te matlòt mwen ankò? Mwen te konnen m te matlòt ou epi tou ou pa t janm di m anyen. Ou menm ou pa t konnen nèg la e ki nèg mwen l te ye? Pou mwen ou pa janm di m anyen. M panse e dakò w dakò. Dakò m dakò. Men je w chèch ou menm bouzen 2022 sa. Ah, kite sa, ti kòb la pou prete m. Bon ou konnen w ap koupe a nèg mwen epi w vin mande m prete kòb. Men paske m te pran w pou sè m e sa k fè m te pran.